Mande zye m mòde dèyè m. W ap travay tè pou mwen Ayiti wi. Ayiti? Non, ou pa mete. Oh, kòman ou ye? Kòman ou ye? Oui, oui. Moi, je suis Aki, ok? Ou pale kreyòl, trè byen. Yes, yes. Ah, ok, ou ayisyen. Si. Ok. Moi, je suis pas haïtien, ok? Je viens de la Guinée, ok? Mon pays a besoin de beaucoup de gens pour travailler, ok? Mais moi, je parle kreyòl piti, piti, piti. Melanje. Ay, ay. Yeah, yeah, yeah. Mwen renmen w, mwen gentan renmen w paske ou vrèman entelijan. Ok. Tande non, mwen menm mwen se yon entrepreneur, ok? Mwen se yon entrepreneur. Ah wè. Mwen vini isi Brezil pou mwen vini chèche, kòman di sa, kèk Ayisyen pou ale laba Ginen avèk mwen pou travay paske mwen genyen bokou de travay, ok? Men mwen konnen gen de pwoblèm isi Ayisyen a sibi, tu comprends? Mwen vle pran kèk Ayisyen pou ale laba travay avèk mwen, ok? Mwen wè ou la, ou gentan fè mwen vrèman enterese avèk ou, mwen ta renmen pran ou, ok? M ap pran ou, mwen pral anplwaye ou. Wè, wè. Ou pral travay avèk mwen, ok? Tu vas travailler avec moi dans mon entreprise, ok? Et quand tu arrives là, tu vas travailler très bien, tu vas manger des poulets, tu vas manger des poulets, de bons poulets, ok? Bon, mwen fèt rankontre w la, m poko menm konnen ou di w ap pran m pou al avè w. Vwala, vwala. Egzakteman. Se chache mwen ap chache, ok? Se poutèt sa mwen, depi laba, mwen aprann pale kreyòl, ok? Mwen aprann a pale kreyòl pou mwen vini lè mwen jwenn yon Haitian, pou mwen abòde yo, ok? Paske dans mon pays, on parle plusieurs de langues, ok? On parle anglais, on parle sakuta kuta, on parle... On lang ki konsa, sakuta kuta. C'est tout grand étonnement, hein? Ebyen, ou pa bezwen anpil bagay, ok? Ou pa bezwen anpil bagay, sèlman ban mwen nimewo ou. Ou pa bezwen enkyete w pou viza. Ou pa bezwen enkyete w pou viza. Ah wè? Peye pou mwen. Mwen gen pwòp avyon mwen. Mwen gen pwòp avyon prive mwen. Avyon mwen li nan ayewopò ki kèlke pa. Epi, konpayi mwen ap travay avèk Adidas. Ou oblije ap gade m anpil. Gade byen pou wè. Sa se yon tenis Adidas ki nan men mwen. Epi, sa se yon Rolex. Rolex ki vann, prèske m ka di yon Rolex Adidas. Ok? Sa vle di konpayi mwen ap travay pou Adidas. Ebyen, ban mwen nimewo ou. Epi, w ap ban mwen sèlman 100 reais. 100 reais, dans mon pays ki evalye avèk 250 dola ameriken. Ok? Mwen ap pran ou, lè ou rive, m ap lwe kay. Mwen gen kay. Alò, dabò, mwen gen kay ki deja prepare pou vou. Ok? Ok? Kòman ou rele? Mwen se Dana. Ah, Dano, oh, good name, good name, good name, good name, mon frè, mon frè, good name. Ebyen, Dano, ou gen 100 reais sou ou, pa vre? Si ou gen 100 reais, ou mèt ban mwen 100 reais. A 100 reais sa, w ap fè tout bagay nèt. Tout bagay nèt, tout bagay nèt. Epi, averite, mwen gen yon frè mwen, mwen gen yon frè mwen ki ajans. Ajans? Wè, ajans de vwayaj, vwayaj, wou, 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 avyon, M konprann, m konprann. Yeah. Mèt ban mwen 100 reais, si ou gen 100 reais, sèlman 100 reais, inik 100 reais. Ok? Men ou kwè ou se bon Ginen an? Oh, tu ne pas comprends moi. Yeah, m konprann, men ou si de tèt ou se bon Ginen an. Bon, men, si m te kapab montre w kote ke m ap travay nan konpayi mwen, ok, ou mèt sèlman ban mwen 100 reais la, epi m ap ban mwen nimewo ou osi, m ap ba w pa m nan, epi m ap rele ou, ok, epi m ap voye tout bagay ba ou. Epi tou, lè w rive w a wè, lè w rive w a wè. Yeah. Ou talè, sa se mon frè, mon frè ki ap travay nan, oh, ok, 100 reais, ok, 100 reais. Kenbe men w blan. Ou di avèk 100 reais sa, w ap fè tout bagay pou mwen. Oh, my brother, I'm talking with my Haitian, I'm country, in the Guinea, in the Brazil, okay? Right now, you can stay, stay, stay. I'll call you back again, okay? My brother call me, okay? And, I mean, okay, Dano, mwen kontan pou mwen rankontre w. Ban mwen nimewo. 47. 47. 84. 08. 08. 16. 16. 20. 20. 18. Yes. Ok, Dano, m ap rele w, ok? Ok, Trè byento, nan 8 jou, Nou pral menm gen pou mwen rankontre avè w demen si Dye ve pou mwen ba ou dokiman yo, ok? Sa vle di mwen pral pale avèk frè m nan la, epi pou nou kapab wè kòman nou kapab regle sa, ok? Bon bagay, Dano. Yeah, men m ap rankontre avè w nan menm zòn nan la. M ap rele w, m pa konnen si se lakay mwen oubyen se lakay ou mwen pwale, ok? M konprann. Bon bagay, Dano. Enben, yon pwochèn fwa. Ok, pa gen pwoblèm. Yeah, yeah. Fòm tèt on blan. Pral gen zen nan vil la. Ah, this is Haitian, Haitian. Oh, kòman w ye, frè mwen? Wi, se Ayisyen li ye. Ok. Sa w t ap di? Oh, today I have chance avec les Haïtiens. Ok. Tande non, mon frè, non mwen se Aki, ok? Mwen se yon entrepreneur, ok? Mwen soti Gine, ok? Mwen soti Gine. Mwen se yon moun ki ap ede anpil Ayisyen, ok? Mwen ap ede anpil Ayisyen, mwen gen de business, mwen genyen business mwen k ap travay avèk Adidas. Se sa fè ou ka wè tennis mwen. Adidas? Wè, tennis mwen se Adidas. Tout afè mwen se Adidas. Ok, sa vle di mwen vini isit Brezil pou mwen chèche Ayisyen. Mwen pa pale kreyòl trè byen. Mwen pale kreyòl piti piti, ok? Kòman mwen wè ou se Ayisyen, ou pale kreyòl, men mwen ti kreyòl, paske mwen fè etid fakilte mwen, mwen aprann pale kreyòl, ok? Se sa k fè ou ka wè mwen di kèlke ti mo, ok? Mwen vini isi, mwen gentan gen nenpòt 50 Ayisyen, j'ai déjà pran pou ale laba pou travay avèk mwen, ok? Dans mon pays, on parle plusieurs langues. On Sa vle di ou gen konpayi? Oh, mon frè, mwen di mwen se entrepreneur, ok? Antrepriz mwen, il est attaché avec Adidas, ok? Ok, sa vle di, mwen gentan wè ki djòb mwen pral ba ou. Mwen pral ba ou yon djòb kote ke w ap ka alèz ou, ok? Kote ke, mwen pa di mwen pral mete w chèf, ok? Je n'ai jamais dit ça, que tu vas être un chef dans mon compagnie, dans mon entreprise, ok? Mais tu vas attaché de moi, ok? Mwen gentan genyen 50 Haïtiens que j'ai déjà pran pou ale laba avèk mwen. Mwen gen pwòp mon avion, mon avion. Ok, pandan tout pale sa yo, kòman enskripsyon an ye? Kijan ou fè enskripsyon an? Ou pa bezwen enskri, tu n'as pas besoin d'inscription, mon frère. Se nan travay la pou m ta ye. Ok, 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 mwen konprann, mwen konprann. Epi gen yon grenn bagay ou ka fè. Ban mwen nimewo w, ok? Sa vle di tout Ayisyen ke mwen pran isi, mwen pran nimewo yo. Sa vle di mwen rele yo, mwen fè rankont avèk yo. Tankou Dano, mwen genyen yon rankont avèk li demen si Dye ve. M ap tou rankontre avè ou, ok? An, sa vle di demen si Dye ve n ap tou gen yon sèl rankont? N ap gen yon sèl rankont, ok? Mwen pa konnen ki kote egzakteman, mwen poko konnen. Mwen pral pale avèk Dano pou mwen konnen egzakteman ki kote on va faire la rencontre, ok? Yon grenn bagay, ou pa bezwen anpil bagay, ou gen sèlman 100 reais. 100 reais? Sèlman 100 reais pou mwen kapab regle de papye. Mwen gen yon frè mwen, frè mwen ki sot ekri mwen, ki sot ekri, kòman di se an kreyòl? Ki sot ekri mwen right now, right now, ok? Ki sot ekri kounya? Yes, egzakteman, kounya. Mwen gen pou mwen, li sot, li se ijans, ok? Li se ijans. Sa vle di l ap regle tout bagay pou mwen. Nou prale nan avyon, mwen gen avyon, jan mwen sot di ou la, mwen gen avyon, mwen gen voum, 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 nou prale, ok? Sèlman 100 reais, epi w ap ban mwen nimewo, epi nou prale. Depi nan 8 jou, nou dwe kite isi, paske travay mwen, mwen gen anpil travay, anpil travay. Adidas ap tann mwen, gen de tennis, Adidas pou mwen fè, de mayo, gade, de mayo. Oh, fè rapid, ou sou ki 100 reais, sèlman 100 reais, wi. Oh, sèlman 100 reais. Sèlman 100. Ou fè kè m kontan, wi, paske ou entèlijan, ou ka rankontre mwen. Mwen poko konnen si m ap tounen nan djòb sekirite. Wi, paske mwen vye sekirite k ap ban mwen pwoblèm, mwen ka tou revoke l. Ka tou revoke l. Bò 100 reais, wi. Pa bezwen pè. Ou wè kote ou pa ka pale kreyòl la? Mande dye m mòde dèyè m. W ap travay tè pou mwen Ayiti, wi. Ayiti? Non, ou pa bezwen, tu n'as pas besoin de peur. Bon m di w yon bagay, konnen Ayisyen e konsa yo depanse lajan yo. Non. W ap konn jòj. Tu n'as pas besoin de tout ça. Tu n'as pas besoin de tout ça. M ap pran w. Pa gen pwoblèm. Ban mwen nimewo, ban mwen nimewo. Ban m ekri l pou ou. M ap ekri nimewo a. Ok. San tèt chaje. Wi. Wi, wi. Fò pa janm fè Ayisyen bagay konsa. Tande non. Wi. Bon, ou gen kòb pou pran taksi pou ale lakay ou? Non, e alantou a la m rete. Mwen nan zòn nan m rete. Ok. Yon ti pastan m vin pase bò isi. Ebyen, pa gen pwoblèm. Sa vle di mwen t ap ba ou kòb. Sa vle di lè mwen te rankontre avè w ankò. Non, nou pa bezwen sa. Sèlman fè afè w dwat. Ou se yon bon moun. Depi w pa fè afè w dwat, bonè bonè m desann Ayiti m al manje w. Sa pa bezwen manje. Mwen renmen manje osi. Ebyen pa gen pwoblèm, mon frè. Ok? Ebyen ok, bon bagay. Oh! Men kòman ayisyen ye? Men mesye, y ap di Brezil pa gen kòb, nèg ap kite Brezil. Gade pou m gentan blan. M sot Gine. Hey! Talè. Bon bagay wi mesye. Dènye nèg la misye frajil wi. Misye frajil wi. Mwen se, mwen, m ap travay avèk Adidas, Adidas, m gen Rolex. Men kaka! Misye, si m pa fon jan mwen met misye pwoblèm, misye ka fout pete fyèl mwen. Menm misye ap pale de Ayiti. Antouka, fò m ka fout fon jan m jwenn nèg la, pa m al fout lage men m.